resevwa yon nouvèl ke m pa verifye, men moun ki ban mwen l lan, m fè konfyans. M ap leve, m ap mande, m ap eksplike w pou w leve men w. M santi fò pou n fè priyè pou le pasteur Amel Lafleur. M aprann li frape pa non sèlman istwa yo, men maladi. Leve men w devan Bondye, mande Bondye fè gras. Te gen yon frè ki nan vin nan biwo m ki mete m okouran de sa. Lè nou konnen yon bagay, nou konsène. Mande Bondye fè gras. Mande Bondye fè gras. De tout cœur, m vle w fè priyè sa. De tout cœur. De tout cœur. Priye pou li menm, pou sante l, ministè l, legliz la tou. Leve men w devan Bondye de tout cœur. Nou fè sa, se responsablite nou. Se responsablite. Si w wè bagay la rive nan zòrèy mwen, Bondye ap di nou konsène. An nou priye. Pè sen, men devan notre Dieu. Ou se Bondye nou. Gen plizyè asanble, men gen yon sèl legliz. Gen plizyè lokal, legliz lokal, men gen yon sèl legliz inivèsèl. Ou rele moun ke w vle a nenpòt lè, se yon notre Dieu. Ou fè, ou bay des docteurs, des apôtres, oh notre Dieu, des pasteurs, des évangélistes, yon Dieu nan tout jenerasyon. Kounye a menm, se yon notre Dieu. Men nou devan, non sèlman n ap priye w pou toutes les églises de les églises en Haïti, c'est notre Dieu, pour tous les ouvriers, oh Dieu, confession, toute confession, men m vin remèt ou Seyè, patikilyèman le pasteur, oh Dieu, l'apôtre, oh, Armel Lafleur, ki bezwen entèvansyon, Seigneur notre Dieu. Père, agis pour ta gloire, pour ton honneur. Défends ta cause, défends ton honneur, Seigneur Dieu, fè gras. E Seigneur Dieu, nou vle remèt li menm, oh Dieu, ki bezwen entèvansyon nan sante li, sante fizik, espirityèl, mantal, moral, Seigneur notre Dieu, et de même que l'église ainsi que fanmi li bezwen. Agis pour ta gloire, pour ton honneur, à cause de ton nom, non à cause de nous, mais à cause de ton nom, Seigneur Dieu. Pardonner, purifier, sanctifier, équiper, Seigneur Dieu. Ou se Bondye konn bay de nouveau départ. Oh, alléluia, gloire à Dieu, c'est Dieu. Se Dieu ou ye, ou domine dans les cieux et sur la terre. Agis pour ta gloire, pour ton honneur. Dans le nom de Jésus, Éternel, reponn nou, egzose nou, nan tout souveraineté, aji pou ta gloire et fè nou gras, Seigneur Dieu. Fè sèvitè gras, oh Dieu, kanpe avèk li. Nou mande w pou delege des anges antoure kote li ye, si se lakay li oubyen lopital, nou pa konnen, Seigneur notre Dieu, ou delege des anges kanpe avèk li. Aji pou ta glwa, aji pou ta glwa, aji pou ta glwa, à cause de ton nom, non à cause de nous-mêmes, Seigneur Dieu, non à cause de merit li, non à cause de merit pa nou, non à cause de merit okenn moun, men, Seigneur, nous supplions, fè gras, au nom de Jésus notre Sauveur, à lui soit la gloire, à lui soit la gloire au siècle des siècles. Amen.